bagay m renmen tande lè konpatriyòt mwen yo wè yon enfliyansè, yon kreyatè kontni rive Etazini, premye sa y ap di l, ou pa al travay, ou rete la ap pèdi tan sou rezo a. Ban m di w. Premyèman, te mèt ou ta fè 1500 dola pa semèn, ou pa ka fè kòb pase moun sa yo, menm an jwèt. Moun ki di w sa se yon moun ki gen pase 4 an k ap viv de entènèt la. E dezyèmman, ou pa avoka, ou pa doktè. Sa vle di, travay sa w ap fè a, m ba w pou pi piti 10 an pou entèlijans atifisyèl pran l nan men w. Ou pa kwè m? Ebyen gade news yo. Ou se yon truck driver, Tesla pen nan se yon truck ki ka kondwi pou kont li. W ap travay nan warehouse Amazon pou 18 jiska 25 dola pa è, yo kòmanse antrene wobo pou fè sa. W ap travay nan housekeeping, bagay pou netwaye kay, etc. Wobo Tesla Optimus humanoid pou mwens ke 25 000 dola ap fè tout travay sa yo, menm atò manje l ap fè. M pa bezwen di w ou menm k ap fè Uber ak DoorDash, nou gentan konn sa k ka pase. Maksimòm 2025, plan yo se simaye ti wobo k ap fè livrezon manje a koli nan tout USA. Menm atò sektè avoka kòmanse ap plenyen. M pral di w poukisa.